konpatriyòt, bonjou, bonjou. Kòman nou ye, nou anfòm? Nou kapab remake depi yè swa, depi yè nan lajounen, ke gen anpil kabouyay nan lari Chili. Ebyen, yè swa, prezidan peyi an te dekrete eta dijans pou peyi a. Donk, nou menm, kisa nou vin fè? Nou vin sèlman eksplike w ke eta dijans lan, li gen yon nonb de dire, selon sa chèf peyi an deklare. Donk, nòmalman, selon konstitisyon peyi Chili, eta dijans lan ta sipoze dire 15 jou lè ke gen ka majè. Donk, 15 jou an se maksimòm nan. Donk, sa nou vin di w, se son de prekosyon ke ou menm ou genyen pou w pran pandan ke gen eta dijans. Ok, lè gen ke yo dekrete eta dijans nan yon peyi, gen dwa pou ke militè peyi sa a kapab rantre an mouvman, yon fason pou yo kapab garanti sekirite byen avèk vi imèn nan peyi a e pwoteje tout sa nasyon an genyen a la defans. Donk se sa k fè ke prezidan an te wè ke sa a te nesesè pou ke yo te kapab dekrete sa yo rele estado de emergencia. Kisa nou menm nou vin di w? Gen premyè bagay ki genyen, ou menm ou genyen de prekosyon pou fè. Lè ke yon peyi dekrete eta dijans, yo fè anpil sa yo rele kontwòl. Yo kapab fouye, yo kapab verifye tout sa ki genyen pou diminye brigandaj nan peyi a. Donk, premyèman, nou envite w toujou sòti avèk yon pyès idantifikasyon ki kapab idantifye w pou ke si toutfwa ou kwaze avèk yon chèf de lòd pou ke ou kapab prezante w. E dezyèmman, nou mande w pa fè ridikil. Pa fè ridikil si toutfwa yo kanpe w oubyen y ap poze w yon kesyon kèlkonk, pa fè ridikil. Bay tout enfòmasyon ki nesesè oubyen ofri prezante pyès ou. Pa pale, pa fè chòk avèk yo paske se devwa w, se dwa yo. E twazyèmman, n ap envite w pou ke si toutfwa w ap pase nan yon zòn ou wè ke gen kanbriyolaj, sa vle di ke moun yo ap vòlè afè moun oubyen moun yo ap piye yon makèt, yon magazen kèlkonk, devwa pa w se pa rantre ni al gade, pa rete nan zòn sa, paske sa kapab koz ke ou menm tou yo kapab pran w nan kontwòl idantifikasyon, lè yo jwenn ou nan zòn nan, yo kapab arete w san ke ou pa menm koupab epi ou kapab fè pati de menm gwoup sa a. Twazyèm bagay, si toutfwa nan zòn ki ap fè sa a yo, y ap fè kontwòl idantifikasyon oubyen pou lòt rezon, yo ta va rive mete w an detansyon, ou gen devwa, ok, ou gen devwa, ankò dwa pou w kapab mande chèf polis yo nan yon moman ki presi pou sa, pou ke yo kapab ede w kominike avèk yon fanmi w pli vit ke posib, de fason pou ke fanmi w kapab okouran de ke ou gen yon detansyon, e konsa yo kapab vin fè dè demach pou ou. Kontrèman, ou kapab rele tou òganizasyon de baz yo ki nan Chili, swa òganizasyon ke ou konnen, toujou gen yon nimewo yon òganizasyon pou tout fwa ke ou kapab tonbe anba yon detansyon swa ki pa legal, pou ke yo, de tout sòt, pou yo kapab ede w. Epi nou di w ke lè ke yo dekrete ijans nan peyi sa yo, yo pa aksepte ke gen sa yo rele reyinyon masiv. Donk si toutfwa gen yon rankont ou ta prale swa legliz ou kèlkeswa, toujou pale avèk pastè w, di ke gen yon dekrè dijans ki an kou pou yo evite sa yo rele reyinyon masiv, paske lè ke zòn ki genyen dekrè sa a, si toutfwa genyen yon reyinyon masiv, sa ka rive ke leta oubyen fòs de lòd yo kapab entèwonp li, yo kapab menm mete tout moun yo nan gadavi pa rapò ke nan moman ki genyen sa yo rele dekretasyon de eta dijans, moun pa fè tout sa ke ou vle, sof ke se leta. Se sa k fè ke nou wè ke yè swa, prezidan an te dekrete eta dijans, byen ke nou wè nou leve maten an e peyi a plizoumwen kalm, men li te sou eta dijans toutotan ke fòs de lòd yo ou ankò leta, otorite yo poko di yon, ba yon nouvo lòd. Donk nou pa gen dwa reyini ni sou plas piblik fè bwi, m konnen ke pa gen travay, nou ka panse fè anpil deblozay, fè anpil mizik, fè yon seri de bagay. Evite fè sa, de fason aske pou nou pa tonbe anba lalwa. Paske se lwa ki kòmande nan yon peyi, dè ke leta di yon bagay, nou sipoze nou menm nou fè sa leta mande a. Se sa k fè ke nou te fè ti videyo sa pou ou, li pa twò long, pataje l avèk tout zanmi w, tout fanmi w. Donk si w ap sòti avèti yon moun ki pakou ke w ap fè, e nan pakou ke w ap fè a tou pou mache avèk idantifikasyon w, de fason paspò, nenpòt lòt pyès ki ka idantifye w pou si toutfwa yo mete w an detansyon, pou kapab rele yon fanmi. Se pa grav, rete trankil, rete kalm, si w pa gen bezwen pa sòti pou inesesè. Evite al nan diskisyon avèk lòt konfrè, avèk konsè. Pa rete kote chilyen yo ap diskite, kote ke w wè yo gen hèn de sa k ap pase nan peyi yo, paske peyi a se peyi yo. Yo gen dwa pou yo revandike, chak moun gen fason yo revandike. Donk, nou menm tou fòk nou pran de prekosyon, de gran prekosyon pou ke nou pa viktim. Nou swete ke videyo sa li itil ou epi pataje bay fanmi w, bay zanmi w. Mèsi.